popilasyon Grandans lan, n ap salye popilasyon ki nan dyaspora ki kwè nan pèsonaj sa ki se komisè Gichin, ki genyen de gwo dosye ke l atake nan depatman, pa egzanp, moun k ap vòlò tè moun, moun k ap fè vyòl sou moun. Dans un premier temps, depatman Grandans lan se te, li te tounen depatman dè vyolè. Epi, depi w wè moun antre nan vòlò tè, se banditism ki pral ganye lè riv. Gon seri de enkilpe, moun k ap vòlò tè moun, moun k ap fè fo an ekriti piblik, ki pwofite de yon jèn gason ki te komèt yon enfraksyon pou vin mete vil la an efèvesans, vin mete vil la nan eta sa. Men yè, de fason spontane, te genyen yon manifestasyon ki te fèt, e sèt manifestasyon li te sòlde, tout moun konnen, tout moun Jeremi wè l, pa delenkan sa a ki s on enkilpe pou fo an ekriti piblik, ki fin detwi depatman an, ki gen machin leta nan men l ke l sere l li pa ka woule yon kote, ke Kou Siperyè dè Kont epi ULCC ta dwe vin mennen ankèt pou yo fouke l. Lajan wout, tout wout nan Grandans lan, nan Jeremi an, ta dwe asfalte, betone. Menm enkilpe sa manje lajan. Dèlko oubyen jeneratris biwo OPC nan men l, tout vil la konnen se pou li pou moun Grandans ta fè manifestasyon, ta rele anmwe, paske komisè Gitchin pa travay pou sa. Donk, nou konprann s on enfiltrasyon, yo pwofite di dosye di jèn Kadhafi pou malandren sa yo, kòm dizè le sénateur Richard Andris, durant les 30 dernières années, peyi sa se malandren l sanse pwodui sèlman. Donk, e popilasyon an sanble mete yo plis bò kot malandren ke moun de byen k ap fè yon travay serye pou depatman an. Nou pran mikwo laprès jodi a pou n denonse vakabon sa yo e mande popilasyon an pou yo resezi yo. Kisa dosye Kadhafi a ye egzakteman? Se yon jèn ki komèt yon enfraksyon. E anpil moun, e la majorite de la population, ke se sur le plan national, ke se sur le plan international, yo rekonèt ke si je n'avais pas procédé à l'arrestation de Kadhafi Noël lorsque l te komèt deriv yo, ke komisè Gitchin pa t ap digne d'être commissaire. Yo rekonèt li, tout moun rekonèt li. Se sa k fè, lui, il reconnaît ses torts, ses erreurs, il nous a adressé une lettre d'excuse publique. Lettre d'excuse que j'ai appréciée à sa juste valeur parce que c'est un jeune, li te kapab pitit mwen, li komèt yon erè e l mande m eskiz, c'est pourquoi j'ai désisté. Men sa pou popilasyon an konprann, ke menm lòske mwen menm kòm plenyan nan dosye a, oubyen lòt polisye a ki te plenyan, menm lòske l deziste, le juge d'instruction li pa lié à l'acte de désistement du commissaire du gouvernement. Menm lòske pakè ta konkli favorableman pou Kadhafi, le juge instructeur li pa lié aux conclusions du commissaire du gouvernement selon la loi. Donk, se sa k fè, jij denstriksyon an, malgre lèt de dezisteman pou montre ke je pardonne à ce jeune, malgre tou, ou jwenn jij denstriksyon an voye dosye a nan tribinal koreksyonèl. Dosye a, yon fwa ke l rive nan tribinal koreksyonèl, le commissaire du gouvernement oubyen le parquet dwe òganize yon odyans koreksyonèl pou yo tande prevni an. E c'est ce que j'ai fait, ki fè mèkredi a, le jeune Kadhafi Noël, li te konparèt par devan le tribunal correctionnel. Sa k pral kreye pwoblèm nan, kote ou pral wè mechanste lèzòm, donk tout moun se komisè Gitchin ki est devenu le bouc émissaire. Men poutan, tel n'est pas le cas, paske le juge instructeur, li te ka bay yon men leve, si l te vle. Paske, lè w konstate deriv k ap fèt nan kabinè denstriksyon, moun touye moun, yo ba yo men leve, moun fè vyòl sou moun, yo ba yo men leve. Donk, alò, li te ka ba li l. Se paske lentansyon, reyinyon fèt, de kana, e fè reyinyon avèk lè jij pou kondane, se kòmsi se son des idées préconçues, pou kondane le jeune, epi pou kapab fè yo vin dechouke komisè Getchin, tel le plan de moun ki deja gen dosye lou sou tèt yo nan jistis la, ki k ap fè fo an ekriti, k ap vòlè tè dyaspora, chato nan lendi tout kote, se moun sa yo k ap fè plan, paske yon fwa ke m pa la ankò, y ap gen libre kou pou yo kontinye vòlè zafè moun nan depatman an. Donk, yo pote plizyè plent bay minis lan. Plizyè plent! Donk, men minis lan konnen komisè Getchin ap fè yon travay serye nan depatman an, li pa pran nan pwovokasyon moun sa yo. Donk, sa k pral pi grav nan dosye a, se paske lè m fin voye dosye a nan o koreksyonèl, ou jwenn jij la, jij denstriksyon an, irite paske m pa t dwe voye dosye a o koreksyonèl, li di se o kriminèl li te voye l. Si nou gade nan òdonans jij la, n ap wè jij la di li òdòn, li òdone pou ke yo kenbe Kadhafi nan prizon e pou yo voye l al jije nan tribinal koreksyonèl. Se sa li òdone nan òdonans ke l ekri a. M etone wè jij la, apre 15 jou, plis de 15 jou, lè m fin site Kadhafi o koreksyonèl, li voye yon tèlman plan an byen monte kont mwen, Paske menm jij sa li di ke si Kadhafi lage komisè Getchin a twò byen pase nan dosye a. M pa konn nan kisa komisè Getchin pral twò byen pase a. Li apre 15 jou, li voye yon dezyèm òdonans pou l di ke li fon erè nan premye òdonans lan, donk se te o kriminèl e o kriminèl li voye misye. Bon, piske m te deja site Kadhafi O koreksyonèl, mwen pa fè ka de sa. Sèlman m gen pou m ekri l yon lèt pou mwen di l vwala, vwala, vwala. Donk, e, vin gen yon konfizyon la. Se la a gen konfizyon an. Men, le juge oublie. Le juge oublie ke l gen 24 è pou l rektifye yon òdonans oubyen yon jijman ke li fè soti. Epi, si w fè yon erè, l'erreur est profitable à l'accusé. Se yon prensip jiridik. Ou fè erè, ou konnen ou pa ka di se akize a k pou peye sa. Donk, popilasyon an pa konprann senaryo a, sa k ap pase la a, ke se kèk malandren k fin fè depatman an tout tò sa a ke l fè l la. Donk, epi, li pwofite de dosye Kadhafi a pou fè komisè Getchin tounen yon bouk emisè pou fè vin dechouke l. Alò, n ap mande popilasyon an, rete tèt frèt, pa kite vakabon sa yo fin detwi vil la, mennen yo kote yo prale la, ki p ap bon pou depatman an, ki p ap bon pou jenès la, ki p ap bon pou Kadhafi, ki p ap bon pou dyaspora a, ki gen yon ouf de soulajman depi lè m vini la nan tèt pakè.